Production. Pa, kòman ou fè w kite m sou kabann nan epi w chita la? Bon, cheri, ou t ap dòmi. Li pa oblije ke pou m te rete la ap swiv ou. Ou pa oblije vin chita la, cheri. Bon, n ap pase san regle mwen nan kay la. M sot benyen. Aprè? M fè manje pou ou. Bon, ou pa t ka rele m vin benyen w? Ah, m pa twò. Antoulèka, m pa rayi jan w te fè l avè m yè swa a non. Paske ou te fè m prèske konn tout koulè ki egziste nèt wi. Talè n ap fè yon lòt ankò. Ey fout chè, m pa kwè m ap gen ase de fòs. Fò w ta ban m manje a dabò. M ap ba w manje, apre sa, remèt mwen manje. Byen rapid. Bon, m twouve w trè joli. Sa regle. Sèlman w te manke m. Enben, antre anndan monchè. Ban m di w ti bagay. Mwen. Oh, on zen m vin rakonte w la wi. M ap tande w wi. Gon ti gason pitit nan zòn Bolotbwa tèlman nève m. Kòman sa? Li tankou on djèdjè. Mwen m pa gon san pou li non. Kòman l djèdjè a? Pitit, ti gason an nève m. A chak fwa m konnen l pral di m on bagay serye, pawòl li li dwat e gòch. A! M pa gen san pou li. Lewòl byen renmen l. A! Ki bò sa? Ou renmen l. Depi sou jan w ap pale m non ou renmen l. Ou pa konn kiyès yo rele m ankò? Cheri, sa bagay sa ye? Kòman fè telefòn ou sone ou rakwoche avè l la? Ou pa konnen e Digicel k ap plede anmègde moun, anmègde moun, anmègde moun tout lasent jounen. Enben, men telefòn nan ap sone ankò wi. Antouka, Digicel sa, se ou l chwazi rele jodi a sèlman, men poukisa l pa rele m yon fwa? Tann pa w la. Tann pa m nan? Wi. Bondye fè w konnen m jalou pou sa k pou mwen. Ok. Ebyen ok. E pa renmen m pa renmen l non. Men pawòl jan l ap pale vin fè m pa gon gout san pou li ankò. Se sa m konnen, ou pa ta renmen l menm. Ah. M pa konprann li menm. Li poko janm di w anyen serye? Pou m di l pa janm, pa gen anyen l di m non menm ki gen yon grenn bagay ou te ka gon, oh oh, m pa renmen. Bon, ti nèg sa gen pwoblèm. Bon m di w pitit, ou ka wè se renmen l renmen w twòp wi ki fè l pa ka pale devan w lan. La kapasite lanmou an vin, li pa ka pale avè w. Jis, m konnen, m kwè nan ou. Jis koze avè l, m konnen w ka fè sa. Kisa? Koze avè l? Konnen w pa konn de nos jours kijan Jèn gason sa yo frekan. Pa prann konsa, depi w renmen l, li renmen w gen lanmou. Ah li sanble a yon djèdjè. Baby, an pasan, m gon bagay m te vin di w m bliye di w. Bon, kisa l dwe la? M al wè manmi m. Ou konnen manmi m malad. Bon, m panse ke si manmi w malad, ou pral wè l. Fòk mwen te tou akonpanye w m al wè l tou. Ou pa bezwen ale, m pwale. Men yon sèl bagay, ou mèt al manje. Distans pou fini, m ap gentan fini. Ok, ou di distans pou m fin manje, w ap gentan vini. Wi. Enben cheri, ale e fè pridan nan wout lan. Dakò. M ale la. Orevwa. Epi anplis, yo di m ke lanmou pa ka chanje moun. Gad kijan lanmou chanje m. Ebyen limena, mwen ale wi pitit. Pa bliye sa m di w la non, fè l wi. Ah, m pa sou, m pa ret sou la ankò. M ale. Dakò, ale. Ok cheri. Pa bliye non. Dakò. Kot sa l pa ka fè a la? On nèg ou renmen. Josie! Bonswa. Jodi a se yon gran jou pou mwen. So, m pa wè kòman m ta di w sa. So, chak jou m te anvi di w sa men m pa t janm ka jwenn okazyon an. So, jodi a m anvi di w ke m renmen w. M renmen danse. Fòk ou bay serye, ti gason sa l ap di m la. Travay, ou amoureux grangou. Frè, pa gen lòt chwa non menn. Kanpe la papa. Se depoze CV frè, tout kote m fè, Se yon fenomèn. Se gou w ap poze CV. Oh, nan peyi sa, si w pa fè l, menm pou yo konn eksperyans ou, pou yo konn sa w fè. Chen lakay ou gen pou ap fè te gaz tande. Poze CV nan peyi sa menn. Ou gen marenn? Ou gen parenn? Ah! Ou bezwen travay? Men ou fou monchè. Se, nou mechan anpil wi mesye. Ou fou wi menn. Wè mwen, se lari a m pran baz. M brase. Ou konprann? M ap pale bagay serye avè nou, nou toujou ap eksplike m yon pakèt tenten mesye. M pa serye la toujou. Sa vle di, mache nan lari a, fè sesi, fè sela, bon e sa ki travay la? M ap montre w kijan pou w viv bagay. Wè mwen menm. Oh Manika, Manika, sa k ye la Jay pa m nan? Sa k cho, sa k cho? Kote w prale w prese konsa? Ah monchè, men nou konnen nèg damou kounye a. Ou gon pwoblèm? Damou? Ki Jay? E pa ri pou ri sou mwen. Ou konnen yon Jay damou. Ah monchè, poze. Tripot tou oubyen? Ah, ou konnen. Ok, n ap trip, n ap, sa k cho menm, sa k genyen menm? Bon m di w ke. Eh, bon bagay ou di w damou menm? Alèz. Madanm mwen gen 2 zèdtan depi l sòti la m poko janm ka wè l. Eh, sa k pase? Tout rele m rele l, Telefòn nan sone san repons. Men sa w gen la ou mò jan w ye a, ou strese, sa k pase? Yo, m oblije pran lari a. Yo, pa fè m sa w ap fè m nan menm. Ki Jay? Jay fanm tout lajounen ap mache dèyè l la, k ap mache dèyè fi kounya? Jay wi. M pa m di w sa deja. Lanmou ka chanje tout bagay. Ok frè, e sa k fè mwen vin pi klasik vre. Gen w damou vre Jay. Ki tenten sa? W ap pale avè w ap trip sou mwen la. Sa w pa t ap vin ankò a? Ou konnen fò m te prepare. Dakò. E bon, jodi a sa w ap pran la menm? Dlo w ap bwè? Sa sèlman? Aprè m ap manje. Ben ok. De bidon dlo. Wè. Ou sur se sèlman sa w te bezwen? Baby, ou konn kisa k fè m kontan chak lè m avè w? Se paske m jwenn yon dousè nan men w. M p ap ba w manti cheri, lanmou m gen nan kè m pou ou, kè m vin pa ka pran ankò wi. Kè m ap ranvèse atè wi. Serye? Oh. Mwen mwen nan yon limit m pa ka kontwole. Wè lè m bò kote w, se mwen k pou ta di w jan kè m palpite. So, Josie, m te gen lontan m te anvi di w sa. Ou fè kè m bat fò. Chak lè ou rete m ap di w sa, men w pa janm pran m o serye. Ou pa janm, ou pa janm di yon mo, ou pa janm reponn mwen. Sa sot fè? Sa sot fè la danse? Oh. Sa m ap fè e paske m renmen, m renmen wè lè w ap mache wi. Ah bon? Nou prale kounya? Bon, pou byen di w, an gwo e an detay, Josie, m renmen. Wè mwen menm frè. A ti machann yo, fò w renmen avè yo pou brase, fò w aprann bay love. Se pa bay love tou, fò w vann love la frè. Ou bay love la moun ki ka ba ou tande frè. Gade misye, se pran lari a brase tande frè. Depi map pale bagay serye avè nou mesye, nou toujou atake yon lòt bagay nou konnen ki pap fèm plezi. Ni ou menm, ni Skady. Bon, ou menm ou pi mal. Skady miyò, de bagay sa wap di yo, li pap di yo. Sa pa bay menm. Serye la ankò? M ap moutre w kòman pou w brase, lè w pran lari a tout sa w jwenn e pa w. Misye ap di bagay pa l li menm. Sa w ap di yo pa ka fè m devni sa m bezwen ye a non. Pran pòz serye, w ap devni isi wi. Mande machann yo e yo ka fè m rich. Malere pa gen lòt bagay yo devni tande. Bandi. Ou pa menm gen wotè pou bandi menm. Sa w ap di la, wè bagay ti machann sa w ap pale a menm. Ti machann sa yo, ou pa konn ki mizè yo pase menm pou yo jwenn ti kòb la. Epi m ap pwofite ravaje yo. Ki kaka misye ap pale la? Wè mwen menm? Wè ti pitit sa k pase la? Si l te gen bagay nan men l gentan poze CV lontan. Ou konprann? Eksplike m byen. Li p ap fè anyen monchè, li p ap fè anyen, li pa moun k ap bras monchè. Lè w di ti pitit la k pase la ou t ap sesi ou t ap se lotbò. Pa di m sa m panse a se li menm. Sa misye ap pale la? Yo, e lajan tande frè? Lajan frè. An pasan papa, ou pa mache ak ti gwòg la la menn? Patnè ban m di w, wè dat m kanpe m ap pale avè w la, m t ap gentan bay plizyè ti machann love, konprann? Monchè ann bay sa vag, man. Monchè make tande papa. Talè, e pa menm kote nou ta fè, sa w ap di konsa menm? Ann ale frè. Ba nou two bras la. Te pwoblèm mwen lè w ap ri sou mwen konsa man. Yo, ou konnen chak pwoblèm ou gen fò w rilakse w frè. Chak sa w gen fò w rilakse w. Wè m te vin deyò la pou n al kase de byè menn. Pa bay tèt ou pwoblèm, fanm nan gen pou l vini. E pa madanm ou menm. E pa byè ki enterese m nan non, se wè baby a menm. Ah, yo frè, oh. W ap preche m pou yon fanm pandan nou zanmi depi lontan? Gad Jay avè m mesye, ki Jay tou k pral mache dèyè yon pakèt fanm nan? Fanm nan ap retounen frè, ann kase n al bwè de. Epi frè, ale wè fanm nan e kay mennaj li l ale w ap fè tout tèt cho sa yo. Ah Mike, wè sa w ap fè a? Ok frè, ok, ann poze frè, ann al kase de byè tande frè, epi e mwen k ap peye. Ann ale frè, m wè lè w ap bay tèt ou pwoblèm. Ann ale papa. Gade eta misye mesye pou yon fi. Fout ann ale. An gwo e an detay, m renmen. M renmen fè w wè lè m ap danse. Sa w sot fè la se danse. Josie, ou pa imajine kòman m renmen wè w non. Bò lakay mwen, yo rele m Mike Escadi. Ou pa imajine a chak fwa. Bon, epi w ale Josie, ou pa fin tande rès mizik mwen yo? M t ap chante pou ou wi. Ou pa menm tande chante a Josie! M t ap chante pou ou wi. Dieu fort et grand, tu vois tout est mal. Mizik mwen an bèl, w ap damou, w ap damou. Oh oh. Tu vois toute ma vie, tu m'as connu. Well babe, chak lè m bò kote w m alèz, m pa konn sa k fè sa, ou toujou fè kè m kontan. Non, lè w avè m, ou inikman avè m. Peu importe lòt moun k ap rele w yo andeyò de nou menm, yo pa enpòtan, ok? Dakò. M vle. Yo menn janm di w la, ou pa pi alèz la frè. Nou blood depi lontan, tout pwoblèm ou e pwoblèm mwen frè. Nou pa ka, lè w gon pwoblèm n ap chita pou n jere sa menn. Men pou sa nèg fè zanmi menn. Ya, e sa l ye. Se pou youn pote soutyen pou lòt menn. Menn janm di w la frè. Wi menn. Epi ou poko di m kiyès ou damou konsa non frè. Ou konnen ke m pa ka fè w sekrè baz. Jamè monchè, de zanmi ret bon zanmi, m ap koute w frè. Ou konnen yon boul grenn ret yon boul grenn baz. Alèz, talè talè frè. E, silteplè, pot de byè pou nou silvouplè. Ay di menm sa w bezwen desann nan lestok ou byen. Fò l byen desann frè. Ok. Èske w raple w tifi ki te fèk vin nan katye a? E, tifi. Mèsi cheri, mèsi. Distòbe. De kiyès w ap pale a? Manzè nwa. Ya. Ti bèl ti kò a bay. Tout nèg t ap kouri dèyè l la. M wè kiyès wè. Ou bon. Ou pa t ka pa bon tou. E ou k Jay la. Men teknik jènjan. Sa k pase? Ou wè depi yon fanm fèk vini, tout nèg pa sipoze kouri nan mounda l an menm tan. Yo, fanm renmen nèg ki apa. Yo, ou wè prensip yo? Sa. Baby, ou wè lè w te voye foto sa pou mwen an, m p ap ba w manti, m te tou anvi bo w. Ou wè wouj a lèv sa w te mete a, sa fè san m tresayi, baby. Baby, ou gon zye, zye majik, waw! Si m pa t jwenn ou nan vi m, sa m t ap fè? Kiyès pou m t ap ye? M pwomèt ou ke m ap toujou la pou ou nan nenpòt moman, ke l te difisil, ke l te fasil. E pe enpòt obstak ou ta gen nan lavi, m ap toujou prezan. Ok? M p ap kouri, m p ap fè lach. Paske m renmen w anpil. E se si, si yon nèg ta sot kote l soti, li panse l ka pran w nan men m, m p ap ba w manti, m ap kraze brize. Nèg sa a, m pa konn kote l ap pase. M pwomèt ou m ap toujou renmen w. M ap toujou renmen w. Bizou. Yo ras. Yeah. Ou wè lè tout nèg ap kouri dèyè fanm nan. Sa w fè? Ou kite yo galope monchè. Ou kite yo ale. E prensip lan sa. Aprè sa, mèt savann nan antre nan savann nan. Ou fin pale. Seke sa pwòp. Epi sa w konnen? Fanm nan rele m pam. Ou fin pale. M ap pale w de Tayla. Tayla? Gade ti se ou bous manzè vre. Se sa? M pou ou wi cheri. Tayla frè. Jan m di w la. Ou pa wè ke Tayla. M sezi apa.